M ap salye nou, m fè videyo sa a jis pou m kontinye sansibilize nou, pou m kontinye di nou an nou met men nan men pou nou kapab ede 6 moun sa yo ki pa t gen chans vwayaje vòl jedi a ki te fèt la. Epi tou gen anpil moun ki te ale, ki pa ale ak malèt yo, gen anviwon 26 moun. Nou gen malèt sa yo la, n ap kreye mwayen pou moun yo jwenn malèt yo san pyès pwoblèm. Se poutèt sa, videyo sa pèmèt nou jwenn mwayen pou nou kapab fè malèt sa yo rive epi rès 6 moun sa yo pou kapab retounen nan peyi yo san pyès pwoblèm. Sa ka rive w pa gen kòb pou ede ekonomikman, pero si w pataje videyo a gen anpil moun k ap jwenn li, gen anpil moun k ap wè kijan w kapab ede ak konpatriyòt nou yo. M ap mande nou tou gen anpil moun, piga nou pale bagay nou pa konnen. Pito nou chache sous enfòmasyon moun ki konnen ka ba nou enfòmasyon epi tou n ap ka pataje l, n ap fè yon travay ki mye de sa n ap fè a. Ann al gade videyo a epi pataje l ak tout kontak nou gen pou konpatriyòt nou sa yo ka jwenn malèt yo epi pou sa k pa ale yo kapab retounen. Estamos aquí en el aeropuerto. ¿Cuál es tu nombre? Dieudonné Bertholet. ¿Tu nombre? Wilmelmo Fiston. Pale pi fò menm. Adolphe Joascelis. Jean Frantz Joseph. Quiero que vean estas caras. Ellos no pudieron viajar, perdón que me emocione. Quedaron fuera del vuelo y nada, tenemos que juntar plata para poder mandarlos. En el caso de ellos se fue su familia y ellos quedaron aquí. No podemos dejarlos aquí. Están en la calle. Les pido toda la ayuda que hayan juntado. Un último esfuerzo. Un último esfuerzo para que logremos que estos cuatro padres de familia lleguen a Haití, ¿ya?